Si toutfwa w pa t okouran, ekip Mama Boul la, nèg yo deside lanse yon konkou pou lansman pwojè a lendi k ap 27 janvye 2025 la. M pa konn kilè w ap gad ti videyo sa a, men si w ap gade l avan le 27, ou gen chans ou pou jwenn nan kòb k ap bay la. Y ap fè kado 1000 dola ameriken a 10 moun. Donk 100 dola chak moun. Kòman pou fè pou gen chans jwenn kòb sa a? Enben, rale telefòn ou, fè yon sèlfi videyo, epi nan videyo sa a, yon ti videyo tou kout, di a ki pwen ke w bullish, a ki pwen ke w believe lan pwojè a, e kisa ou wè ke pwojè sa a, plezi ke pwojè sa a pral bay nan jou k ap vini yo. Apre sa, poste ti videyo a sou rezo favori w. Li gen dwa Twitter, li gen dwa Facebook, li gen dwa Instagram, li gen dwa TikTok, li gen dwa Telegram et autres. Men lè w ap poste videyo a, make sure ke w tag Mama Boul Token, ok, Mama Boul Token, kòm yon sèl mo. Si se sou Twitter, se mamaboul_token. Tout lòt kote yo se Mama Boul Token tou kou, men sou Twitter a se mamaboul_token. Make sure w tag, paske si w pa tag Mama Boul, nou gen dwa pa menm wè videyo w la. E dezyèm bagay, itilize hashtag ou wè nan deskripsyon anba videyo sa a. Paske apati de hashtag yo tou, l ap fasil pou yo ka idantifye videyo w la. E 10 videyo ke ti mesye yo pi renmen yo, ki pi funny yo pwobableman, ki pi enteresan, byen edite, etc. M panse ke se videyo sa yo k ap gen, yo chak ap gen 100 dola. Pran chans ou, ou pa janm konnen. Epi, lendi 27 make dat sa nan kalandriye w. Mama Boul Token ap lanse. One love. Se te James Nèg China, mesye ret branche, epi ret branche.